Lyon se yonn nan bèt ki plis fasinan ki egziste sou latè. Yo krent li anpil e yo toujou asosye mo lyon avèk otorite e kouraj. Yo toujou rele lyon le roi de la jungle oubyen wa animal yo paske li degaje anpil pouvwa ki fè lòt animal yo respekte l e menm arive pè l. Se sa k fè, nan videyo sa a mwen pote pou ou 8 bagay ke ou petèt pa t konnen sou lyon yo. San di plis, ann kòmanse. Salut tout moun e byenveni nan videyo sa. Nan videyo sa, mwen pote pou ou 8 bagay ke ou petèt pa t konnen sou lyon yo. Nimewo 1, Esperans de vi. Yon lyon ki lib ka rive viv de 12 a 16 an. Men si lyon an an kaptivite, sa vle di si l yon kote y ap pran swen l, li ka menm atenn jiska 25 an daj. Nimewo 2, Yo viv nan savann. Malgre yo rele lyon yo roi de la jungle, men lyon an pa viv nan jeng lan. Sa vle di, lyon an pa viv prèske nan forè a. Yo toujou viv nan plenn yo ak nan savann yo. Ou ka pa t konn sa? Nimewo 3, Se lyon femèl yo ki fè lachas. Ann Afrik, se lyon femèl yo oubyen se lyòn yo ki anchaje pou pote nouriti e pou al chèche nouriti bay twoup la. Epi tou, se yo tou ki anchaje oubyen ki pran swen ti pitit lyon yo. Tandiske, mal lyon yo, y ap pwoteje e y ap bay twoup la sekirite. Men ann Azi, lyon yo toujou gen abitid al chèche pwòp manje pa yo. Lyon ann Azi yo genlè byen anraje. Nimewo 4. Yo fè pitit an menm tan. Tout lyòn ki nan twoupo a toujou gen tandans fè pitit nan menm tan oubyen nan menm moman. Gen sa menm ki toujou ede lòt lyòn parèy yo elve ti pitit yo e yo konn menm arive bay pitit lòt lyòn parèy yo tete. Nimewo 5, Yo gwonde fò anpil. Lè yon lyon gwonde, li fè l trè fò. E gwonde sa ka menm arive tande jiska 9 kilomèt de distans. Yo toujou gwonde pou yo kapab chèche lyon parèy yo, pou yo kapab rankontre ak lòt lyon parèy yo, oubyen tou pou yo kapab pwoklame teritwa yo. Nimewo 6, Yo fè bagay jiska 40 fwa pa jou. Mal lyon yo ka arive rantre nan relasyon seksyèl ant 20 e 40 fwa pandan yon jounen, lè lyòn yo cho anpil. Gen lyon menm ki konn arive pa menm manje pandan peryòd sa pou l ka satisfè dezi lyòn yo. Nimewo 7, Yo ekstrèmeman rapid. Yon lyon ki nan lachas oubyen ki nan pèsekisyon ka jis arive kouri avèk yon vitès ki se 80 kilomèt pa è. Pandan femèl lyon yo menm oubyen lyòn yo kapab atenn sèlman 60 kilomèt pa è. Nimewo 8, Vi sosyal li. Pou m di w ke vi sosyal lyon yo trè konplike. Yo toujou òganize yo an gwoup de 40 manm ki fòme pa ti pitit lyon yo, femèl lyon yo avèk lyòn yo. Jan n sot di w la, yo toujou òganize yo an gwoup de 40 manm, plis yon antèt oubyen yon lidè k ap dirije twoupo lyon sa yo. Men pou yon lidè arive dirije yon twoupo lyon, li dwe goumen avèk ansyen lidè ki te genyen deja nan twoupo a, jiskaske l venk li, epi pou l kapab sakrifye tout pitit lidè lyon sa a te genyen an, pou femèl lyon yo kapab arive sèlman elve desandans nouvo lidè sa a. Men, infwa ke ti pitit lyon yo atenn laj kote yo kapab pran swen tèt yo, yo mete yo deyò nan twoupo a. Men sèlman se ti lyon mal lyon yo. Se ti mal lyon yo sèlman. Sa vle di, femèl lyon yo ap toujou rete nan twoupo a. Yo mete ti mal yo deyò pou yo kapab chache fanmi pa yo, al chache yon lidè yon twoupo pou goumen avè l jiskaske yo genyen batay la, yo venk li, epi yo menm pou yo kapab rete a twoupo a pou yo ka fè menm bagay la. Pa kont, lyòn yo yo menm, yo pa janm separe. Yo toujou viv ansanm jiskaske yo mouri. Se sèlman ti pitit lyon mal yo, se sèlman ti mal lyon yo, yo mete deyò pou yo kapab al fòme pwòp twoupo pa yo. Sa se te 8 bagay ke m te pote pou ou, ke ou petèt pa t konnen sou lyon yo. Mèsi paske w rive nan fen videyo sa, m espere w renmen videyo a. Pa bliye abòne w sou chanèl la epi kite yon like. Non pa m se Angie Luma epi n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!